Ebyen, pèp ayisyen, nou konn vwa sa deja wi. Se Mario frè nou. Jan nou wè pèp ayisyen ak de nawè nou, jan nou obsève ak de grenn zye nou, pou nou kapab fè pleyonasm akseptab sa a, se menm jan n ap obsève a, se menm jan nou wè ak de nawè nou an, se menm jan nou wè ak de pwòp zye nou an, ke gouvènman Repiblik Dominikèn, espesyalman Luis Abinader, mete sanksyon sou 39, sou 39 ti koure. Luis Abinader mete sanksyon sou 39 ti koure. 39 san vizyon. 39, 39 pa lave. 39, 39, 39 krazèt peyi. 39, 39 putschis. 39, 39 moun ki rayi Ayiti. 39 moun ki di lajenès, barikad se avni w, kanpe dèyè barikad ou. 39 moun, 39, 39 zagribay, 39 zagribay k ap goumen ak pouvwa egzekitif la, ak garan enstitisyon yo pou yo kapab fè koudeta. 39 pay kawòt, yo met sanksyon sou yo. 39 chyen anraje k ap fè 6 tounen 9. Se sa wi pèp ayisyen. Jan mwen menm Mario, mwen konstate l la, mwen obsève l la, mwen wè l ak de nawè m lan, se menm jan an pèp ayisyen wè l, li obsève l ak de nawè yo tou. Gouvènman dominiken an, plis presizeman Luis Abinader, mete sanksyon sou moun sa yo ke nou sot enimere la, ki genyen jan de atribisyon sa yo ke nou sot site la yo. Asavwa, jan n sot di a, 39 ti koure, 39 san vizyon, 39 pa lave, 39 krazèd peyi, 39 putschis, 39 moun ki rayi Ayiti, 39 moun ki di lajenès kanpe dèyè barikad ou, barikad ou se avni w, 39 moun, 39 moun ki se zagribay k ap goumen ak pouvwa egzekitif, k ap goumen ak garan enstitisyon yo, 39 pay kawòt, 39 chyen anraje k ap fè 6 tounen 9. Pandan ke nou obsève sa, pèp ayisyen, nou pa rete la sèlman. Nou te tande kote Youri Latortue te santi kòmsi li pran yon bèl tabòk. Li pran yon bèl tabòk mezi machwè li. E nou wè Don Kato tou ki pran yon bèl tabòk mezi machwè l. Nou wè kote Youri Latortue li menm vin pran pòz, vin fè pwodiksyon nasyonal, se chwal batay li. Mande l lè l te nan palman an konbyen lwa li te travay sou li pou l te kapab fè l vote anndan palman an, pou lwa sa yo te kapab sòti dans Le Moniteur. Ou konprann? Donk se jounen jodi a, e yon pakèt bann poul etranje nan izin nèg la, epi l di w pwodiksyon nasyonal e poul peyi. Ann kite sa pèp ayisyen. Pa egzanp, si nou pran pa egzanp Don Kato. Don Kato ki di ke sanksyon sa yo, yo menm, li pa wè nan ki optik, li pa wè nan ki lojik ke Luis Abinader di ke li se yon menas pou peyi l. Si Don Kato kapab arive fè petèt e de bagay ki pral pase, se swa Don Kato ap fè odasye, l ap fè rizyèz o feminen, l ap fè anba ti vant, ou ankò l ap fè machann lèt, oubyen li pa konprann reyèlman lapolitik. Se de bagay. Se swa Don Kato pa konprann reyèlman lapolitik, oubyen l ap fè machann lèt, oubyen l ap fè rizyèz. Asavwa, lè ou se yon senatè ki an fonksyon, lè w ap vin anonse lanmò yon prezidan ki gen yon manda, ki sou yon pouvwa ke yon pèp eli, menm jan pèp la te eli w la, se menm jan yo te eli prezidan Jovenel Moïse. Lè w vin anonse lanmò li, lanmò li vin arive fèt reyèlman, ebyen apati de la Luis Abinader li menm ki di 39 moun sa yo se 39 menas pou Repiblik Dominikèn, men m ap pran Don Kato a espesyalman ki t ap pale sou yon radyo sè nan kapital la, espesyalman li t ap pale avèk Roody, ok, kote ke li t ap di li pa wè kòman ke Luis Abinader di ke li se yon menas pou peyi l, li gen 10 an li pa janm ale an Repiblik Dominikèn, e kote ke l di Luis Abinader se soumoun li soumoun. N ap di Don Kato nou pa vin defann Dominiken. Ok. Nou pa vin defann Dominiken, men n ap vin met bagay la nan plas li pou moun ki konprann politik. Se sa k fè nou sot di talè a, mwen menm Mario m sot di talè a, èske Don Kato li menm, èske se pa rizyèz l ap fè, èske se pa machann lèt l ap fè, èske se pa anba ti vant l ap fè, oubyen èske se politik li manke konprann? N ap retounen ankò sou sa n sot di talè a. Jan n sot di talè a, antre parantèz, lè ou kanpe antanke senatè ou vin anonse lanmò yon prezidan, ebyen lanmò prezidan vin arive fèt reyèlman, ebyen Don Kato fò konprann ke lil la li menm li pataje an 2, la Repiblik Dayiti ki alwès, la Repiblik Dominikèn ki alès. Ok? Yo menm ki alès la, ke lil la li menm li divize an 2 pati, lè w vin ap fè yon movèz jerans de politik peyi w, ebyen sa vin yon menas pou lòt pati ki se lès la. Otreman di Repiblik Dominikèn. Avèk sa ou vin jwenn yon vag Ayisyen k ap kouri kite pati lwès lan pou yo moute nan pati lès la. Apati de la w se yon menas pou peyi l Don Kato. Paske ou se te youn nan moun ki te vin anonse lanmò yon prezidan, e lanmò prezidan w te vin anonse a, e l arive fèt reyèlman, avèk sa ou vin jwenn yon mas imigrasyon, yon mas ak yon kantite enòm moun, yon miltitid de pèsòn ap kouri ale an Repiblik Dominikèn, enben apati de la, ou se yon menas pou Repiblik Dominikèn, m pa konnen si w genyen vizyon Luis Abinader la, Don Kato, se swa m sot di w se swa w ap fè rizyèz, w ap fè anba ti vant, w ap fè machann lèt, oubyen ou pa konprann sa Luis Abinader di w la, lè w se yon menas pou peyi l la. Ok. Pa egzanp ankò, lè w gen bidjè, pa egzanp, lè w gen bidjè palman peyi w, ou rete w pran l ou chire l anndan palman an antanke senatè, ebyen apati de la ou vin met leta peyi w an dekadans, an defayans. Pandan ke leta peyi w li menm an defayans, li an dekadans, gen de seri bagay pou l ta fè pou popilasyon an, li vin pa arive fè l, ou vin ap defann ti zanmi w pou zafè kouran, pou zafè Dimitri Vob, w al chire zafè bagay sa yo, w ap defann milat ou si w libanè. Ebyen lè leta li menm pa ka fè sa pou l ta fè yo pou lamas ak klas mwayèn lan, ke ou menm kote w sòti a, moun sa w plis sanble avèk ou, men se pou la milatro siwo-libanè ke w t al chire bidjè. Ebyen apati de la Don Kato n ap di w ke lè bidjè sa yo pa t ka pase pou Jovenel Moïse li menm te fè sa pou l te gen pou l fè yo, Leta peyi a vin an difikilte, enbyen piske leta peyi a vin an difikilte li vin gen matlòt, enbyen popilasyon an vin twouve li menm an difikilte paske leta pa ka rive sou li, lwa leta, lwa garan enstitisyon te dèyè fè vote yo, yo pa kapab pase, enbyen ou vin jwenn popilasyon sa yo yo menm k al bay Repiblik Dominikèn pwoblèm paske w se te youn nan moun ki t ap chire bidjè. Se la wi yo di w s on menas pou Repiblik Dominikèn nan Don Kato. E lè w rete w di w ap pede anonse manifestasyon. Lè w ap anonse manifestasyon peyi ap pede bloke, ou di humm tonton grèv li ye wi, grèv li ye tonton, grèv li ye. Ou sonje lè w t ap di sa Don Kato. Ebyen lè peyi sa kounye a vin an boulvès avèk yon senatè de lwès ki anonse grèv li ye, ebyen w vin jwenn yon pakèt ayisyen ankò ki vin kouri ap kite peyi a, y ap refijye yo an Repiblik Dominikèn. Enben apati de la toujou ou vin yon menas pou Repiblik Dominikèn. Ou konprann Don Kato? Donk, fò w kab konprann sa Don Kato, ke Luis Abinader li menm, li pa genyen menm vizyon ansanm avèk ou. Ou konprann? Se sa k fè ou menm ou konsidere Luis Abinader kòm yon soumoun. e kòm yon moun, kòm si m te kapab di w, e ki pa konnen sa l ap di. Li konnen sa l ap di egzakteman. Ou konprann? Pa egzanp, si n ap pran e jan w sot di Luis Abinader sou moun nan, pa egzanp, ann Ayiti nou pa kreye lopital. Tankou ou kapab wè an Repiblik Dominikèn, gen anpil gran senatè, gen anpil gran depite, E pa paske yo lwa, yo la sèlman pou y ap lejifere e lwa, men yo menm tou yo envesti, ou konprann, nan enfrastrikti peyi yo. Yo se gran antreprenè nan peyi yo. Ou konprann? Yo konstwi anpil lopital. Ou konprann? Yo konstwi anpil lekòl. Ou konn jwenn senatè an Repiblik Dominikèn k ap konstwi lekòl. Sepandan, li pa pral fè anba ti vant, li pa pral fè mètdam pou l di non, se senatè m ye, se la m la pou sèlman bagay pwojè lwa, pou ekri lwa. Non! Yo la pou yo mete men nan pat la nan peyi a nan tout sans. Poukisa? Paske yo konnen ke yo se Dominiken, yo sipoze genyen lopital nan peyi yo, yo konstwi lopital nan peyi yo. Alò, Youri Latortue, ou menm ki t ap di Repiblik Dominikèn, yo rayi w pou ti bagay fèm ou genyen an la. Yon bon gran nèg an Repiblik Dominikèn, m ap di w sa, e Youri Latortue. Ti fèm ou genyen an, li pa anyen pou yon Dominiken ki gen lajan non. Sa n ap di w la, bagay nou menm nou viv wi. Sepandan n vin di w la ankò, nou p ap defann Dominiken k ap maltrete Ayisyen k ap travay an Repiblik Dominikèn. Se pa sa n vin fè la. Nou pa vin bay Repiblik Dominikèn jarèt, men nou vin moutre kot lojik la ye. Ti fèm ou gen la Youri Latortue, mwen di w sa, On senp dominiken ki pa menm nan politik menm, li gen nenpòt 4 fwa fèm ou an wi. Tande sa m di w Youri Latortue, pou w pa panse kòmsi w ap vin pran pòz, vin pran ti fèm ou genyen an, w al prete lajan nan Lona sou non manman w pou 80 zan, ou konprann lè w te nan chanm la w pa t fè pyès e pwojè de lwa, w pa t e fè anyen pou te kapab pou pwodiksyon nasyonal la te kapab pran jarèt. Ou kite diri Latibonit la ap kraze, ou kite flèv la ki gen pil pwason, ou konprann, pwodiksyon nasyonal ke nou te kapab jwenn. Nan zòn kote ou sòti, nan zòn Latibonit la, gen anpil min siman, ou konprann, gen diri Latibonit la. M pa konn si w konprann, ou pa t pwoteje bagay sa yo. Ou konprann, gen min wòch. Ou pa t pwoteje pil bagay sa yo. Kounye a jounen jodi a ou vin pwopòz pale de pwodiksyon nasyonal. Tandike anndan fèm ou an se yon pakèt bann poul peyi ki gen. Nou pa kont sa. Sa w fè a l bon. Nou pa di l pa bon non. Men pa vin pran, pa vin pran pòz pran l, se poutèt sa Repiblik Dominikèn vin atake w e ou konprann. Ou te youn nan moun ki t ap moute sou chèn televizyon, Youri Latortue. Lè w te panse Jovenel Moïse te kab atake w, ou t ap pran pòz rele chèn entènasyonal, ou t ap bay konferans sou chèn entènasyonal an dirèk pou w te kapab fè Jovenel Moïse repliye pou l pa t atake w, toupandan ou menm ou te de prè ou de lwen, ou t ap prepare pou asasina Jovenel Moïse la. Ou konprann? Ebyen mesye, pou n tounen sou Don Kato a li menm, Don Kato ou vin s on menas pou Repiblik Dominikèn, ke mwen menm Mario m vin eklèsi w, pa rapò jan m sot di w la, lè w se yon senatè w vin anonse lanmò yon prezidan, epi peyi a vin tonbe an kriz, kriz sa vin pa bon pou pati de lès la. Nou menm ki nan pati lwès la, k ap kreye dezòd, ebyen tout dezòd nou kreye nan pati lwès la, li vin rebondi sou pati lès la. Pa bliye se yon lil ki divize an 2. Si w te yon senatè reyèlman, ou te gen moun ki te konn rale zòrèy ou, ou se te yon moun ki te gen vizyon, lè Roody t ap pale avèk ou a, kòmsi w ap moutre sa pa gade w la, ou t ap wè ke jan Roody pale avèk ou a, se pa konsa l te sipoze pale avèk ou, kòmsi sa pa gade w gen dizan depi w pale an Repiblik Dominikèn, ki mele w yo pran sanksyon kont ou. Pa bliye m sot di w, anpil dominiken ki nan politik e ki pa nan politik, yo konstwi lopital lakay yo. Ou menm la, Don Kato, si w fè yon aksidan la pandan w ap kondwi machin ou an, oubyen si w pran yon bal la, paske w se yon nèg ou kreye anpil kawo, ou kreye anpil dezòd ann Ayiti, ou te ka rive w la ou fè aksidan, ou fè ou pran bal, ou te ka sou do lakay ou a la, epi pandan w sou do lakay ou pye w chape ou sot tonbe, nan ki lopital yo pral ansanm avèk ou? Yo pral di kounye a la, yo pral kouri moute Repiblik Dominikèn ansanm avèk ou? Ebyen, piske w gen sanksyon sou do w, machin w ap kouri ann Ayiti a, ke w pa t mete lopital, ou pa t kite prezidan yo, prezidan an te travay pou l te mete lopital avèk pwojè ke l te genyen yo, enfrastrikti, pou l te mete wout, pou l te met kouran, pou l te fè baraj, pou l te fè plizyè lòt bagay, ou te bare li nan zafè kreye manifestasyon, grèv li ye, grèv li ye tonton. Ebyen dezòd sa yo vin frape Repiblik Dominikèn, nou sot di w a vag imigrasyon yo. Ok, ebyen kounye a la ou menm ki se Don Kato, ou pat kite leta peyi w travay, ou menm ki te se youn nan moun ki te bra leta tou, ou t ap kreye tibilans. Ebyen si w vin fè yon aksidan la Don Kato, ou vin pran bal, menm jan avèk Youri Latortue, sanksyon sa k vin sou do nou la yo, kòm Ayiti pa gen lopital, nou pap kapab moute al pran swen pa rapò avèk sanksyon ki sou do nou yo. Sanksyon ki sou do nou yo, e pa sèlman pandan nou e gaya la, otreman di pandan nou vivan, pandan nou pa malad la non. Si nou ta rive fè aksidan tou nou pran bal, ou konprann? Ebyen, nou pap ka al pran swen tou an Repiblik Dominikèn. Se èske entèvansyon ou vin fè a, Don Kato, lè w t ap pale avèk Roody a, ou vin fè yon entèvansyon enfantil. Ou vin fè yon entèvansyon manfouben. Ou vin fè yon entèvansyon gwo gòj. Ou vin fè yon entèvansyon gwo po. Ou vin fè yon entèvansyon tankou yon nèg ki pa gen nivo nan politik. Luis Abinader di w s on menas pou peyi l. Wi, ou s on menas pou peyi l. Jan m sot esplike w la. Se Mario k ap pale avèk ou. Youri Latortue, fò w tande sa m ap di la yo. Don Kato, fò w tande sa m ap di la yo. E Don Kato konn tande m sou plizyè gwoup deja. Donk san ke mwen pa konte lòt, jan m sot di a, 39 ti koure yo, ok, ki panse se nan pak yo ye. Lè n di ti koure, nou konnen yon pakèt bann ti kochon ki nan pak, kote ke ti kochon yo ap fè bri, ou konprann, y ap fè wen, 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 y ap fè tout dezòd anndan pak la. Ebyen, Luis Abinader vin rekadre yo. E 39, jan n te di a, san vizyon, 39 pa lave, 39 krazèd peyi, 39 poutchis, nou wè sa yo fè Jovenel Moïse pou yo kapab pran pouvwa a nan enterè milat ou siwo-libanè. 39 moun ki rayi Ayiti, 39 moun k ap di jenès la kanpe dèyè barikad, barikad se avni w, epi mache simaye zam pou te kapab mete gouvènman Jovenel Moïse la an difikilte, ou se yon menas reyèlman pou Repiblik Dominikèn. 39 moun, 39 zagribay k ap goumen ak pouvwa egzekitif la ak tout garan yo, ok. E epi, jan n sot di a, 39 moun k ap, 39 moun ki se pay kawòt. Vwala. 39 moun ki se pay kawòt. Epi dizyèmman nou di 39 moun ki se chyen anraje k ap fè 6 tounen 9. Fò w konprann Don Kato. Si w fè yon aksidan la Youri Latortue, si w fè yon aksidan la Don Kato, kote k pi pre w la k gen lopital la se an Repiblik Dominikèn li ye. M pa konn si w konprann. Dayè, Youri Latortue, Don Kato ki gentan fè entèvansyon sa yo, nou se moun nou tèlman ap fè yon politik ki sal, ki bosal, yon politik nou pa fè pou n kite rès, yo pa ka al mete nou nan nenpòt lopital, menm si se yon aksidan machin nou ta fè, dayè gen moun ki ka antre anndan lopital la, y al fini avèk nou. Y al fini a rès vi nou. Pandan n fè yon aksidan oubyen pandan n ta pran bal, oubyen pandan n ta sou do lakay nou, oubyen pandan n ta yon kote, yon machin antre sou machin nou, yon kontrenè antre sou nou, pandan nou pa senatè la ankò, yo pa ka al mete nou nenpòt kote. Kote n ta pral bezwen ale se an Repiblik Dominikèn pou n al pran swen. Lè w moutre e sou moun Abinader, Luis Abinader sou moun nan. Si w fè yon aksidan lajounen jodi a, ou pa t vle gouvènman ki te sot pase yo te konstwi lopital, te konstwi lekòl, se dezòd ki t ap fèt, pa t gen tan pou gouvènman yo te kreye. Paske se kawo nou t ap kriye. Grèv li ye tonton, grèv li ye. Hum! Grèv li ye tonton! Se sa w t ap di Don Kato. Ou menm Youri Latortue, ou t ap pran pòz kreye, ou t ap pran pòz, jan m ap di a, monte de seri pwojè ou ankò monte de seri konplo avèk zafè Petro Caribe. Pou te kapab fè yon bòz, pou te kapab jwe nan tout lespri pèp la, pou te kapab kreye yon kawo anndan peyi Dayiti. Kot zafè pwojè ou te monte a anndan chanm lan sou zafè sou zafè kòb Petro Caribe a Youri Latortue? E pa tout bagay tonbe a lo. Men se sa k fè Repiblik Dominikèn vin wè gen bagay nou vin sisite anndan peyi a, gen bagay nou vin pwovoke anndan peyi a, li vin son menas finalman. Tout dezòd la finalman Repiblik Dominikèn vin frape ladan l. Ou konprann? Li vin frape ladan l dan lòt sans ankò pou m kapab di Don Kato avèk Youri Latortue, mwen menm Mario. Lè gen pil kidnaping anndan peyi a, anpil moun ki te konn al achte an Repiblik Dominikèn, ki se te komèsan, ki se te machann. Ou konprann? Donk, moun sa yo kounye a la, yo vin pa kapab al achte an Repiblik Dominikèn ankò paske yo te kidnape manman yo, yo te kidnape frè yo, yo te kidnape sè yo. Sa vle di ke biznis yo vin pa kapab alimante pwodui yo te konn al achte an Repiblik Dominikèn yo pou yo vin mete anndan biznis yo ann Ayiti. Kòm nou mete nèg ki te dèyè barikad, barikad se te avni yo, kounye a jounen jodi a, Jovenel Moïse pa la ankò, y ap chache pou yo kapab rekonpanse tèt yo paske yo te travay pou yo te mete nou sou pouvwa a la, ebyen, yo vin konstitiye tèt yo an gwoup de gang, ebyen, moun sa yo kounye a yo vin kidnape, yo vin deposede yo a, ebyen, Repiblik Dominikèn vin santi sa son menas li ye pou li. Ou konprann Don Kato? Epi gen lòt gwoup ayisyen ankò ki vin pèdi travay yo, yo te konn moute al pran ti vakans an Repiblik Dominikèn, yo vin pa kapab moute ankò paske gen anpil biznis, gen anpil antrepriz ki vin fèmen pa rapò avèk moun mèt biznis sa yo vin kidnape. Ebyen moun sa yo ki t ap travay anndan biznis sa yo pou patwon sa yo, gen dè fwa yo konn al pase yon ti vakans an Repiblik Dominikèn, ebyen otèl Repiblik Dominikèn yo vin fè mwens kòb. Se sa Abinader ap di w la, e Don Kato ou vin twouve l sou moun nan. Se sa Luis Abinader ap di w la, w ap vin pran pòz, vin fè slogan ou menm Youri Latortue. Sa vle di ke nou pa gen vizyon mesye. Se sa k fè m sot di nou, nou se 39 ti koure, nou se 39 san vizyon, nou se 39 pa lave, nou se 39 krazèt peyi, nou se 39 putschiste, nou se 39 moun ki rayi Ayiti, 39 moun k ap di jenès la kanpe dèyè barikad nou, 39 zagribay k ap goumen ak pouvwa egzekitif la ki se garan enstitisyon yo, 39 pay kawòt, 39 chyen anraje k ap fè 6 tounen 9. Mete 10 adjektif pwonon. Tande ti mesye, kòm nou konn vwa a deja, e kòm nou di Luis Abinader sou moun, mwen vin detaye ki fè li di nou se yon menas pou peyi l la. Dakò ti mesye? Youri Latortue, m ta swete w tande voice sa. Don Kato, ou konn tande vwa m deja e ou konn non m deja. M te konn pale avèk ou sou gwoup, m te di w ou gen bagay ki pou rive w, swè k rive w la la e gen plis ki pou rive w. E anplis m ap di nou sa mesye, avan mwen tèmine nan voice la, nou di ke nou anndan peyi nou, sanksyon yo pa fè nou anyen. Nou pa gen vizyon ti mesye. Nou pa gen vizyon. Èske n pa t wè Guy Philippe ki te gen yon manda dèyè l, li te panse ke l te asire l te nan peyi l. Èske n pa t wè yo te vin bwote l tankou yon rad sal, tankou ranyon pise timoun sizan ap fè bezwen yo ladan l? Nou pa t wè kòman yo te vin pran Guy Philippe? Enben, se menm fason yo kapab vin pran Don Kato. Lè y ap met tout sanksyon sa yo de part et d'autre, se sèkle y ap sèkle nou. Nou pa gen vizyon antanke politisyen. Nou menm, olye pou n ta fè lopital, si n ta fè yon aksidan la a, pandan Repiblik Dominikèn met sanksyon sou nou la, men bagay sa yo se avan pou n te fè l si n pa t al epi di anmègde Jovenel Moïse. Ok? Ebyen, kounye a la nou vin twouve nou nan ti soulye nou, ou vin ap fè gwo gòj, ou twouve Luis Abinader tèlman frekan, tèlman sou moun, li vin met sanksyon sou ou. M ap redi w ankò Youri Latortue, ou menm Don Kato, si w fè yon aksidan la, yo pa ka al mete w nan nenpòt lopital ann Ayiti, paske gen gwoup ki kont ou, ki kapab al fini avèk vi w pandan w fè aksidan nan lopital la. Fò yo te kab ekate w jan w wè Joseph Lambert fè a. Ou wè Joseph Lambert menm ke l pran pòz li fin bay machin li avèk bandi yo, machin blende palman avèk bandi yo, ke machin sa toujou nan men bandi yo jiskaprezan. Enben machin sa vin yon menas pou Repiblik Dominikèn tou. Kounye a w pral di kòman machin sa fè vin yon menas pou Repiblik Dominikèn? Paske w pa gen vizyon. Paske w pa gen vizyon Luis Abinader la. Paske w pa gen vizyon moun k ap fè politik an Repiblik Dominikèn yo paske se yon machin blende li ye. Machin blende sa se sou lil la li ye. Pa bliye lil la li divize an 2 pati, la pati de lwès ki gen Repiblik Dayiti ladan l e la pati de lès kote solèy la leve a ki gen Repiblik Dominikèn ladan l. Se ske machin blende sa tou Joseph Lambert lage nan men nèg yo epi pou l kouri al kache Cuba a paske l konnen gen sanksyon kont li, l al pwoteje tèt li paske l konnen peyi Cuba pa fin an alyans, pa an afilyasyon avèk peyi oksidan sa yo, epi l al kache la. Men machin sa tou, s on machin ke Jean Joseph Lambert vin fè la a, ou konprann? machin sa met Repiblik Dominikèn, on menas pou Repiblik Dominikèn tou wi. Men sa m ap di nou ti mesye, fò n gen vizyon. Fò n kapab retire kò nou bay jenès la, bay moun ki kapab fè politik peyi a pou yo konstwi bèl otèl anndan peyi a. Se pa ti bagay otèl Boulos, ti bagay otèl milatro siwo libanè, bay moun ki genyen vizyon konstwi peyi a. Tan nou fini, nou se 39 koure Repiblik Dominikèn mete nou aleka kòm dechè, poubèl de listwa. Pa vin fè gwo gòj Don Kato, nou menm tou Gérard Latortue. Pa vin pran pòz ti bagay ze w ap fè a, pa vin fè l fè chwal batay politik ou pou al repare tèt ou, pou al refè sifas nan eleksyon. Dayè, ou te senatè, ou te gen, ou te la pou te vote lwa sou zafè agrikilti. Di nou konbyen w te fè. Bon, pèp ayisyen nou konnen l deja e nou pa p rete twòp. Nou konnen nou se vye granmoun ki nan 80 zan. E rèl do nou ap fè nou mal. Nou pral ale, nou pral moute ti kolin nan la, nou pral nan kanton an. N ap deplase pou n ale. Konnen granmoun pa mize lavil, abitan pa mize lavil. Si Don Kato avèk Youri Latortue, avèk lòt 39 koure yo, vle tande voice sa. Kòm mwen menm bouch mwen santi, pawòl nan bouch mwen pa santi, se vye granmoun a 80 ane mwen ye. M ap desann Bonba a la, m pral pran ti rapadou. M ap vire dèyè kandelab la la. M ale. M ale mezanmi, m ale. M ale, m ale. M ale.